Byenveni ankò mezanmi pou eksplikasyon de pwovèb. Nou prale de vèsè an vèsè, nou pral eksplike. Nou nan pwovèb 4, n ap fè tout, nou gentan li tout pwovèb 4 la, se leksplikasyon. Alò, de vèsè 1 jiska 4, li di koute konsèy ak disiplin, ak disiplin. Nan kòmansman chapit la, yon papa ap pale ak pitit li yo. Li ankouraje yo pou yo koute konsèy ak ansèyman li fè yo konnen li menm tou li te aprann sajès sa nan men papa li lè li te timoun. Mesaj la se ke sajès pa soti nan yon jenerasyon pou rive nan yon lòt. Lè timoun koute bon konsèy, sa ede yo viv pi byen epi evite anpil pwoblèm nan lavi yo. Dikou, chèche sajès ak konpreyansyon nan vèsè 5 a 9. Nan pati sa a, Bib la ankouraje nou pou nou chèche sajès ak konpreyansyon. Sajès gen anpil valè paske li ede moun pran bon desizyon. E osi, lè yon moun chèche sajès, e tou, lè yon moun chèche sajès, sajès ap pwoteje li, gide li, epi pote onè nan lavi li. Sajès ka leve yon moun epi ede li reyisi nan lavi li. Sajès gide chemen lavi a. Nan vèsè 10 a 13, li eksplike vèsè sa yo montre ke lè yon moun swiv ansèyman ki gen sajès, lavi li vin pi estab. M ka pale pou mwen. Lavi m vin pi estab depi lè mwen fokis plis ke Bondye, ke m fokis sou lemond. Sajès, e se pa ke pou mwen, se pou tout moun ki vrèman onèt a Bondye, ki fokis sou yo, ki repanti e kite Bondye gide yo, w ap vin pi byen. W ap gen yon lapè eksepsyonèl, natirèl. Sajès ede moun mache sou yon chemen ki dwat san li pa tonbe fasil nan erè. Lè nou kenbe ansèyman ki bon, yo vin tankou yon pwoteksyon pou lavi nou. Amèn. Nan vèsè 14 a 19, evite chemen mechan yo. Nan pati sa a, Bib la avèti nou pou nou pa swiv chemen moun ki fè sa ki mal, nou pa dwe antre nan wout mechan yo. Paske chemen sa a mennen nan destriksyon. Men chemen moun ki jis yo konpare ak yon limyè ki ap klere plis chak jou. Sa vle di lavi yon moun ki mache ak Bondye ap vin pi klè, ak pi bon, ap pi bon chak jou. Moun ki mechan yo, okontrè, ap mache nan fènwa epi yo pa menm konnen poukisa yo tonbe. Nou konprann sa?